fransè ankò, Samuela? Wi cheri, mwen la wi. Jodi a, mwen vle pa pale fransè la. Li pa bon. Wi, mwen pa bon, sa m pral fè, kòm mwen nan live pou pati a la kounye a, silvouplè, rele m back vè 4 è sou menm nimewo sa, m ap ede w, m ap di kijan w ka ede. Mèsi amor. Wi manman, ou pale kreyòl kounye a. Wi, mwen pale kreyòl anpil byen. Kouman ou ye jodi a? Mwen byen, kijan ou ye? Byen, mwen anfòm jodi a, gras a Dye. Oh oh, sa regle. Mwen pale kreyòl la tankou ratata. Hey. Ah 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 ah. Ou konn sèl sa w manke, bon gason ayisyen djanm. Sèl sa w manke wi. Depi lè mwen chèche gason ayisyen men Dye poko donn yon bèl gason ayisyen a mwen menm. Ah! Samuela di l chèche gason ayisyen poko jwenn okenn. Samuela gen anpil bèl gason ayisyen, se pou chèche yon gason ayisyen mete anba men w pitit. Lè w gen gason ayisyen wè ou look like that, gade wè ti bouda, gade se gwo bouda. Gwo bouda. Se gason ayisyen ki bay bouda sa yo, e gason ayisyen. Gason ayisyen. Mwen mouri. Mwen pa gen gwo bouda men gwo bouda de mwen menm bouje anpil. Ou bezwen berejèn gason ayisyen. Se sèl medik. Si w ale lopital ou di w ta renmen gen gwo fès, ou gen 2 chwa. Se swa yo mete nan fès la pou ou, yo ajoute dèyè pou ou oubyen ou chèche yon bon berejèn ayisyen. Wi. Djanm. Li fè tout bagay li nèt. Ou mwen wè, wè si gason pap travay. Ok bebe. Pap travay, gason pa gen pwoblèm, l ap fè travay. Dani, sa fè lontan. Sa fè lontan, trè lontan manman. Pwoblèm. Ah, tu m'as manqué anpil. Ah, chérie. J'ai vu que tu m'as écrit sur WhatsApp. Epi mwen di tèt mwen, mezanmi, fò m reponn, fò m reponn, fò m reponn sa, se, sa moun. Oh, oh, cheri m nan. L ap twonpe w jan l vle. M pa sonje bagay konsa ankò. Tèlman m monte desann, monte desann. Désolé, chérie. Désolé. Mwen kontinye d'apeler Tante Annie sou WhatsApp, sou WhatsApp, mwen ekri Tante Annie. Tante Annie pa anpil de tan pou reponn a Samuela chérie. Wi. Allô? Mwen konnya menm. Oui. Bonsoir chérie. Mwen konnya menm. Sa vle Depi nan kou la ou pa fon ti tan ou pa tande, yo pa tande, se pwoblèm. Wi chérie. Mwen konsa. Mwen konsa. Wi. Kanmenm. Mèsi cheri, m apresye sa. Bien sûr mon amour, ou ka rele m ankò. Kounya n ap vin pate men talè ou mèt rele m ankò. Ok cheri. Bon, mais là, il y a ma cousine. Tu sais ce qu'on appelle pâté kòde? Non. Ah. C'est une pâte. Ah, on fait ça avec de la farine. Mwen, mwen. On le fait avec de l'eau, avec hareng, œufs. Great. Good. Tu dois essayer ça. Oh, mwen menm vwè bèl fanm ayisyèn avèk gwo bouda ki kwizine, mwen di la dou. Ayiti. Ti la dou, paske mwen ke di la dou. Li bon gou. Pamela c'est comme le beignet. Ah, ok. M konn de a, m sispèk moman fredi a ou ka pi chè paske w bezwen. Mezanmi pou moun k ap ekri yo, si se fri nan fri pate, nan 10 pate ke Didi Driving School deside bay yo. Si se w ap chèche, ou pap ka ou pap ka mande pou nou fè delivery pou ou. Si se fri pate, se ou pou kondwi vin chèche li. Sa w di tande pou m di? Nou deja bay 5? Kilè nou bay 5 sa la? M pa nan vòlò avè w non. Vòlò. Nou deja bay 5. Li chat twòp ap fè kite vòlò. mwen. Bon. Machann pate a gentan bay 5 pate. Bay 5 pate e nan 5. Sa vle di rete 5 pate. Si w ta renmen goute pate a, vini. Quoi chérie, tu me dis quoi? M pa tande w non. Saluer. Mwen pase te fè coucou. Bye bye mon amour. Saluer. À bientôt mon amour. David Beef. Timoun, si nou bezwen pate a, rele pou n achte pate a. Richardson mande adrès la. Nimewo a se 954 873 44 17. Epi men chak, ou pa konnen e bagay sa e chak 20 segond li rete vin nan? Peter Tosh merci. Nou nan Fort Lauderdale. Nou la de here. Alo? Hi. Anfòm bebe ou menm. Bon ou menm cheri. Wi. Anfòm e ou menm cheri. Nap gentan pare cheri, kote w ye, voye adrès la pou nou avèk voye adrès la pou nou epi konbyen pate w vle, nap gentan fè delivery a. 3 pate, e akra, e akra, konbyen akra? Akra 5 dola cheri. Konbyen, konbyen, konbyen akra w bay pou 5 dola? 2 bò 5 akra pou 5 dola. 3 pate. 3 pate 10 dola akra. Voye adrès la pou manman. Pou delivery. Ok cheri. Li pa travay a 3 zè fò nou gentan voye ale kounya. Manman nan ki adrès ou ye? La nan la la li ye, li pa lwen. 3 pate, 10 dola akra. Ou pa ka achte turkey tou manman li bon wi. M ap manje la, trè bon. Wi, so wap ba li 3, wap ba li 3 pate, 5 dola akra avèk yon kòmand turkey. Ok mon amour, voye zèl sou menm nimewo sa w rele a epi voye adrès la cheri. Mèsi. Alo? Bonsoir. Anfòm mon amour e ou? Si yon moun vini fè lè la, li Y ap leve nan kò l ap pèdi. Ekri m cheri, ekri m, ekri m, ekri m, ekri m pate adrès, m ap voye adrès la pou ou. Ok. Alo? Bonsoir. Sa vle mande konbyen akò bezwen ladann? 10 dola. Bon nèg yo gen la pou yo 3 madanm mon frè. Nèg yo pa yon sèl madanm. Ou bezwen delivery? Ok cheri, voye adrès voye adrès la, zèl nou, kòb la epi nap fè delivery a. Epi ki kantite ou bezwen? Ok cheri, mèsi. Alo? Rafael la map tonbe anba. Alo? Ok cheri, ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen delivery oubyen wap vin pran? Ok cheri, men sa wap fè, ekri m yon mesaj, adrès kote w ye a, avèk konbyen pate ou bezwen, avèk konbyen akra ou bezwen, epi wap zèl sou menm nimewo sa, avèk yon screenshot ke w fè zèl kòb la pou nou, pou nou kapab voye l pou ou. Merci amour. Moun sa Lauderdale, North Lauderdale, konbyen konbyen ou vle? Konbyen ou vle? Sak fè bagay la difisil la ka Kòb pwason li. Di sa nan live. M di sa nan live la deja, pa pa ri a. Wi. Oh, e la pa la, m ap di sa pou di. Konbyen de milyon? Non, va, oh, wi. Pou fè sa. On sèl la li tonbe. On sèl la m genyen. Depi e gason k ap okipe pitit ou, se bon bagay ou ye. Bon bagay. Mwen menm konsa m tap fè 50 pitit pou ou. E lè m fin fè tout 50 timoun yo, m bon kay plen timoun. Kòman fè timoun? Pate a nan Fort Lauderdale. Bouch la trè bon. Mwen tou kòmanse manman. Mwen tou kòmanse. Yo pa bon. 20, 20. Alo? Wi, bonswa. Ou deyò a? Konbyen pate ou bezwen frè m, silvouplè? Livrezon, w ap rele sou 954. 873. 954 873. 44 17. Wè jan l pwòp kote l ap fè pale a l di m pa met telefòn nan la. E di ti afè l pwòp. Se fanm Okap nou ye cheri. Se fanm Okap. Alo? Bonswa, kijan w ye? M anfòm wi, gras a Dye. Wi, poukisa w rele? Ah enben ok cheri merci sa fèm anpil plezi kounya se pate nap vann frèm ok ma men sa fèm plezi merci paske ou fè ti rele ok frèm kenbe fò pate a nan Lauderhill mete nimewo al renmen Darline Mete m pa ka manyen telefòn nan. Ba ba Ken avan ba avan ba avan ba pòs mwen an sou tiktok met nimewo a pou ka pin li. Paske m pa ka manyen. Premye an tou konbyen ap te fè. I love you too Adaki. Medam yo limen fanm okap ki bèl konsa timoun. Alo bonsoir. Wi. Anfòm wi cheri e ou menm. Ah cheri mon amour nou pa ka fè nou pa ka fè delivery jis Orlando manman. Wi men m vrèman apresye le fè ke w rele sa pwouve ke si w te la w t ap sipòte mèsi anpil. Ok oh ah nou nan la mwen pa gen manti nan sa nou nou konn se moun pòdepè men oh mwen moun nò nòdès le gran nò nou tout nou sipòte each other m renmen nou anpil ok cheri I love you bye ah men ni wi sa ke yo toujou ap di moun yo toujou di moun nan nò. Interesant. Moun nan nò interesant paske nou sipòte each other. Lè on moun nan nò tande on lòt ap fè on bagay, li pa bezwen konnen l ap foure kò l ladan l. Timoun, rele pou pate a tande. Rele pou pate a. Thank you! 954 873 44 17. Rele timoun pou m pran pate pa nou. Thank you DJ King, thank you. Vela, mwen m toujou di sa, si pou m ta atis, ooh, gade, gade ti bagay m ap manje. Si pou m ta atis, se pou m ta gen foli. Nou nan Lauderhill. Fort Lauderdale. Alo? Kot sòs la manman? Alo? Alo? Wi, lè w ale Pòtoprens. Ou fè jodi nan demen ou ka vini Wanament, pou rete Wanament. Moun sa ekri m li di m ke li vle nan moun nan 10 pate yo. Didi poko voye kòb la non. Didi voye kòb la pou nou ka ba moun yo 10 pate, men moun y ap mande pate yo. Trè cho, trè bon. Valentine. Prezidan. Merci, merci pou kado yo timoun, merci. Alo? Anfòm cheri e ou? Pate a 10 dola sèlman cheri. Achte pou bebe tou wi men bebe ap kriye. Wi cheri. Konbyen kòb shipping nan ye manman? 10 dola. Ah, sa vle di pate ap vin koute moun nan 20 dola? Non, pi piti 2 pate yo shipping. Ok, ou mèt fè l sou menm nimewo sa w rele a man. Zelle la sou sa pa vre? Ou mèt fè l sou menm nimewo w rele a. Epi di, Mon Soleil. Men epi ekri m yon mesaj wi cheri, Mon Soleil ki kote w ye pou nou ka voye pate yo pou ou ok? Voye adrès la. Ok man. L ap pran, l ap pran 2 pate. Koman moun yo ap monte? Men y ap pale wi ki kote? Alo? Alo? Wi cheri. Ça va et toi mon amour? Oui chérie, dis-moi. Ah, tu es à Montréal? Oui chérie, dis-moi. Merci mon amour, merci. M ap jwe Montréal Chéri kounye a se nan pate m ye manman. Kenbe nimewo sa wa rele m aprè tande man. Pou n pale de Montréal la. Ok mon amour. Ann ale. Si w te rele deja rele ankò. Oh Didi Driving School voye 110 dola. Men sa k bòs ok. Men sa ki bòs. Mwen di w si w Miami w ap chèche yon lekòl pou w vin fè lisans ou se pa nan Didi Driving School w al pran lisans ou, ou se yon moun ki p ap janm gen lisans. Mwen menm se Didi Driving School ki ban m lisans. Kisa w ap tann? Moun ki de moun n ap fè kado 10 pate. Nou deja vann, gen youn, nou deja ba yon moun, rete 9. Ah, ou mèt vini wi Samstar, ou pa lwen, moun lòt Lex la. Moun Montréal pa rele m mezanmi. Oh, Tapel pou mwen di l ap peye pou 15 moun. Ann ale cheri. Ann ale, 9 54 873 44 17. Don Filo. Li cho wi man. Bon ga bon mwen. Mwen fè kote la la. Pa konn si mwen. Montréal. Nou fòt la ladenl. Alo. Pate yo 10 dola, rele ekri 9 54 873 44 17. Moun Sunrise la ou tou pre vin sipòtem. 9 54 873 44 17. E tande m tande yo pa fè lavant mwen menm. Rele. Bay bagay konsa. Ale gen fanatik. Alo. Oubyen 2020. Non men ba la monte sou sou. Men yo di kasò. M pa nan pòch la m voye la lè m fèmen. Kasò. Alo. Alo. Bonsoir kijan w ye? Ban m yon minit cheri, ban m yon minit. Alo? Alo? Voye adrès la pou mwen. John, ekri sou nimewo a pou m ka voye adrès la pou ou. Alo? Gen akra, gen sòs vyann. Alo? Woy, kas la Darline, m ap kite l wi. Bon, mwen tire bluetooth la. Byen aktive. Gade yon akra. Gade yon ti akra ok gen akra avèk sòs vyann. Alo? Alo? Wi wi. Wi m tande w kounye a. Wi. M wè l mon amour merci m wè l. Ok salut madanm mwen. Mwen pa mon amour madanm mwen fas avèm non m konnen frè mwen. Ok chéri. Didi driving school peye pate pou 10 moun. 10 moun ki pa gen kòb. Wi nou fè livrezon. Rele sou Rele sou 954 Alo Wi Bonjou mon amour Moun ki ap, moun kap sipòte chak samedi. Cheri, on mesaj pou m ekri w. Ban m ekri on mesaj, ban m voye l pou ou. Ekri m on mesaj, di pate, adrès, m ap voye l pou ou. Lè nan lè m pa ka vini. Alo? E kounya tande. Ok. Ok, no problem. Konbyen pate ou vle ankò? Ok, mèsi. Ok, no problem. Thank you. No problem. Ok. Moun sa nan wout deja, li bezwen pate. Wi, sa va mwen pap janm gen, mwen pap gen. Mwen pran nan mesaj. Pa WhatsApp rele w. Men a nou pa voye w adrès. Alo? Enben kòman m ap fè mezanmi? Kòman m ap koupe? Ti bagay la nou ban mwen gratis la? Alo? Li ka fè, li ka fè e pa Ok cheri, m ap fè sa kounye an. Ekri m, ekri m yon mesaj mande adrès la, tande man. Alo? Wi, bonjou. Good morning, my dear. How are you? I'm good, I'm good. I hear about the stuff you guys were doing. The pate? Oh yeah, we got the best pate in the world, mama. The pate kòde, the best pate kòde in the world. Okay, is it possible to get one? Oh, where exactly are you? Where are you located? I'm in Lauderhill. Okay, this is what I'm gonna do. Just send me a message, I will send you the address. We do delivery as well. So if you want a delivery, let me know, or you come get it. Okay. Okay, mama. Thank you. Hello? Bonjou, kijan w ye frè? Anfòm, e ou menm? Ok. Oh, lè n t ap fè festikanal la. Oh, ok, ok. Men nou gen yon, nou gen yon on GoFundMe. Festikanal la te fèt, erezman, tout bagay te byen pase. But kounye a n ap travay sou, pa mwen ankò, kounye a ou konnen m fin fè travay pa m antanke atis, m fè show a, m envite atis yo. Kounye a se, se, se staff la k ap travay pou nou kapab achte machin agrikòl pou peyizan yo. Ou ka toujou kontinye ede. Wi, pa gen pwoblèm paske mwen menm, mwen kwè ou soti Okap. Wi. Mwen soti Gonayiv. Ok. Moun Gonayiv, ok. Okap se lakay mwen, Gonayiv. Yeah, Gonayiv osi, ebyen pa gen pwoblèm. Bay pate a. Ah ok, sa w ka fè ou ka achte, ou ka achte, ou ka peye pate pou 10 moun epi ou fè kado 10 pate, gen moun ki fè sa, ki pa ka vini, yo peye pate pou 10 moun.